konstate l, mwen gen ak mwen direktè administrasyon penitansyè a, enspektè jeneral Charles Nazaire Noël. Mwen gen avèk mwen asistan direktè jesyon sant detansyon komisè divizyonè Herman Toussaint ak sekretè deta sekirite piblik la, mesye Frantz Sébastien Jean Charles. Jan nou tout konnen sa deja, jounen jedi 25 fevriye 2021 an, te gen yon gwo mouvman leve kanpe nan prizon sivil Kwadèboukè a. Apre divès rankont ant plizyè antite nan gouvènman an, tankou ministè jistis ak sekirite piblik, wo kòmandman lapolis la, biwo sekretè deta kominikasyon an ak lòt, men bilan gouvènman an an mezi prezante popilasyon an ak laprès koulye a. Anvan ensidan ayè a, te gen 1542 prizonye nan prizon Kwadèboukè a. Dekont ki fèt maten vandredi a fè nou konstate gen 1125 prizonye ki nan selil yo. Gen 25 moun ki mouri, ladan yo 6 prizonye ak enspektè divizyonè Paul Hector Joseph ki te responsab prizon an. Pami prizonye ki tonbe yo, gen Arnel Joseph ki te atake yon patwouy lapolis ki te kanpe moto l li te sou li a. Lapolis riposte epi Arnel Joseph tonbe. Divès sèvis teknik lapolis konfime se Arnel Joseph ki tonbe jodi a. Misye t ap dirije gang Vilaj de Dye anvan l t al monte baz li nan Savyen, Latibonit. Lapolis ki te toujou mobilize rive reprann tou 60 prizonye ki t ap tante sove. Gen plis pase 200 lòt lapolis ak lajistis ap chache toupatou nan peyi a. Lapolis rive rekipere tou 2 fizi 12 ak 5 revòlvè kalib 9 milimèt, san konte divès bonbòn gaz ki te gaye nan lakou prizon an. N ap presize, pami moun ki mouri yo, genyen se senp sitwayen prizonye yo te atake sou wout yo pandan yo t ap sove. Lajistis ap kontinye travay nan moman n ap pale la a pou idantifye tout viktim yo. Apre ensidan sa a, nan prizon sivil Kwadèboukè a, otorite yo fòme 3 komisyon. Premyè komisyon an se enspeksyon jeneral k ap fè ankèt administrativ pou fikse responsabilite entèn yo. Dezyèm komisyon an se komisyon Direksyon Santral Polis Jidisyè, dcpj, pou detèmine kiyès ki merite al douvan lajistis. Twazyèm komisyon an se yon komisyon direksyon administrasyon penitansyè ki pral gen pou ankete sou kòz mouvman sa a ak moun ki enplike ladan l. Tout gouvènman an ak lapolis ki mobilize mande popilasyon an rete tèt frèt, kontinye kolabore ak fòs lòd yo pou rive kwape tout bandi ki panse yo ka simen dèy nan mitan popilasyon an. N ap di nou tout mèsi, n ap pran 3 ou 4 kesyon. Premyè kesyon, Jean Chrisnel Cotin. Vizyon, mikwo fò, mikwo fò. Bonswa, mwen menm se Jean Claude Demotus pou Radyo e Televizyon Metropole. Donk, èske jodi a, le gouvernement kapab desène li yon satisfecit, le fait que, m ap reprann kesyon an, se Jean Claude Demotus, Radyo e Televizyon Metropole, èske gouvènman kapab desène li yon satisfecit, le fait que Arnel mouri nan kondisyon m ta di hasardeuse, se pa yon rèd oubyen yon operasyon reyèl ki fèt. Donk, ki lekti gouvènman fè de sa a, sitou se pa li menm an tèm de otorite polisyè yo ki entèveni o premye degre an tèm daksyon ou doperasyon polisyè? Mèsi bokou. Mèsi pou kesyon an. Ni lapolis, ni gouvènman an pa gen pou bay tèt yo satisfecit pou pèsonn ki mouri. Sitwayen ki tonbe a, malerezman pou li, se nan atake lapolis, lapolis riposte, li tonbe. Ni lapolis, ni gouvènman an ta toujou swete se lajistis ki rive jije tout moun ki enplike nan nenpòt ki move zak epi deside sou sò yo. Si pou yo lage, pou yo lage, si pou yo kondane, pou yo kondane. Sèl sa n ap presize, lapolis ak tout gouvènman ap kontinye fè travay yo pou sekirize popilasyon an. Vizyon 2000. Bonswa, mwen rele Jean Chrisnol Prophète, m ap travay pou Radio Télévision 2000. Mesye Sekretè Deta, m ta renmen gen presizyon sou Ki kote egzakteman ke atak la te fèt nan prizon an? Paske bon, lè w pale de prizon, gen plizyè, m ta kab di seksyon. Èske se inikman nan bò pa Anèl la oubyen gen lòt kote tou nan prizon an ke atak la fèt? E dezyèmman, ou di ke pami moun ki tonbe yo, se gen Anèl Joseph. Ò, Anèl li mouri o landmen de evazyon an. Ban m ti detay, ki kote ke Anèl tonbe? Nou aprann ke li pa t gen okenn pyès sou li. Kòman nou fè rive idantifye ke se le chef de gang Arnel et Joseph ki tonbe pandan anfèt aprèmidi a la? Mèsi Jean Chrisnol Prophète. Mwen presize nan tèks mwen sot prezante a, sèvis teknik lapolis yo. Pa bliye mwen gen avè m la direktè DAP a, ki se yon moun ki abitye avèk Arnel Joseph. Paske se li ki responsab, li abitye wè li nan, li abitye wè li nan prizon an. Gen de siy ki montre aklè ke se byen Arnel Joseph ki tonbe. Genyen ankèt kouwè n di l k ap mennen sou sa k rive a. Detay yo poko disponib. Men sa n ka di w, objektif la se te tante vide prizon an. Men vijilans lapolis pèmèt ke sa pa rive fèt, se blòk Arnel Joseph la ki te genyen plis lòbèy ladan l. Donk lapolis te rive pran kontwòl sitiyasyon an rapidman. On ti presizyon, sekretè deta, eskize m wi, Arnel mouri o landemen de evazyon an, ki kote li mouri? Ban nou ti presizyon. Nou presize se nan Lestè. Dènyè kesyon, silvouplè. Kòm pa gen kesyon, n ap di Metropole poze deja, n ap pran. Mwen se Dimanche Robles, m ap travay pou radyo Télé Zénith. An menm tan tou, mwen se, m ap travay pou ajans lan Limousine Chic Info. Mentnan, nou konstate e gen evazyon spektakilè sa ki fèt o nivo de tribinal sivil e an di prizon sivil Kwadèboukè. Èske gouvèneman an, piske nou konnen gen anpil nan chèf de gang sa yo ki gen an di koneksyon avèk gouvènman sa a. Pa egzanp, Anèl Joseph, ke yo te endekse nan kesyon kidnapin, gen senatè ki endekse, gen nou kapab di a yon sèten moman yo di se pouvwa ki t ap pwoteje yo. Men nou menm nan pouvwa, kisa nou kapab di? Èske nou pa gen anyen a revwa avèk chèf de gang sa yo? Anèl Joseph, èske nou pa gen anyen tou a revwa avèk ansanm de chèf de gang ki genyen nan zòn metwopolitèn nan ki fòme G9 et alliés? Mèsi anpil pou dènyè kesyon an. Yo ka toujou di nenpòt kisa. Men se lajistis, lè l rekipere on sitwayen, lè yo jije l, y ap detèmine a kiyès li te gen lyen, a kiyès li pa t gen lyen. Donk lapolis ak lajistis ap kontinye travay nan sans sa. Mèsi anpil pou pasyans nou. Donk, mèsi pou manm laprès yo ki te fè deplasman pou konfè tout isi la e a byento.